Li deside ouvè fwontyè peyi nou an bay moun ki soti nan prizon, moun ki soti nan enstitisyon kote yo gade moun ki gen pwoblèm mantal. Nou gen pi gwo kantite teyoris k ap antre nan peyi nou an kounye a. Tout teyoris nan tout mond lan, pa sèlman nan Amerik di Sid, nan tout mond lan, yo soti nan Mwayen Oryan, tout kote. Sa k ap pase nan peyi nou an se yon bagay ki terib. Sa k ap pase nan peyi nou an pral fè nou literalman yon peyi ki pa sivilize. Li pa dwe konsa, li jis pa konnen, li ouvè fwontyè a ke pèsòn moun pa janm wè yon bagay konsa. Nou dwe mete anpil nan moun sa yo deyò, nou dwe mete yo deyò rapid paske y a pral kraze peyi nou an. Jis fè yon ti gade kote moun sa yo ap viv. Y ap viv nan otèl de liks nan New York e anpil lòt kote. Veteran nou yo ap viv nan lari, y ap mouri. Y ap tiye pèp nou New York, California e tout eta ki nan inyon an. Paske nou pa gen fwontyè ankò, chak eta se yon fwontyè kounye a. Sa se akoz politik ridikil, fou, ak estipid li yo. Moun ap antre, y ap tiye sitwayen nou yo nan yon nivo ke nou pa janm.